M ap di yon gwo bonjou avèk bèl natirèl. Sa la, bèl natirèl, men kòman. Men kòman ekografi an ye. Ekografi bebe an. Men ni, n ap pase l. N ap montre w yon dezyèm fwa. Men li, men li, men li. Men li, n ap montre yon twazyèm fwa. La men twazyèm paj la. Nou gen bebe a la nan paj sa. Nou di Bondye mèsi. Paske apre tout sa k te pase, m depanse anpil lajan, mwen pa t ka jwenn okenn solisyon, men Bondye te mete bèl natirèl sou wout mwen. Apre medikaman doktè m te pran ki pa t fè anyen pou mwen, men m te oblije pran remèd natirèl. Te gen yon zanmi ki te konseye m, ki te refere m bèl natirèl. Epi mwen te jwenn li avèk remèd bèl natirèl yo, men rezilta, men bebe a. Nou panse menm jan Bondye te kòmanse l la, li gen pou l fini l pou nou. Nou di Bondye mèsi. M ap di chak moun ki ta gen yon pwoblèm, ou pa ka ansent, ou gen pwoblèm, ou pa ka ovile, ou gen enfeksyon, ou gen lòt pwoblèm, ou pa bezwen ezite. Tcheke Bèl Natirèl, Bèl Natirèl li la pou sa. L ap ba w sèvis ke ou bezwen an. Menm jan mwen menm m te satisfè de sèvis sa, m panse ou menm tou w ap satisfè de sèvis li a tou. Pa ezite, pase sou pase sou sit li a, pase sou Chili, pase tcheke l nan Bèl Natirèl, epi l ap ba ou rezilta ke w bezwen an. Mèsi anpil Bèl Natirèl a tout staff ou. Mèsi, mèsi. M panse ke n ap toujou rete an kontak pou nou pran lòt remèd toujou. Ciao!